M fini wi, manman. Ou pran tout bagay? Ou pa bliye anyen? Wi, m pran tout bagay wi. Ou pran inifòm ou? Wi, m pran n wi. E sandal ou konn benyen an, ou pran n tou? Wi, m pran n wi. Se dèyè kay la l te ye, se li m pran an dènye wi. Tande non. Ou wè lè w rive lakay matant ou, pa manyen afè l. Malgre m konnen w p ap manyen afè moun, men pa manyen afè l. Si w wè l gen yon bagay la, si l pa ba ou l, pa pran l. Si l ba ou l tou, di l mèsi. Paske ou konn matant ou kiyès li ye, menm pitit li l vin la l ap di l mouri, malgre m ap pran lapenn, se rèl l ap fè sou mwen. Alevwa pou ou menm ki jis neve l. Mache sou 13 ou pou pa pile 14 ou. Reziye w pou viv avèk matant ou. Depi m jwenn yon ti travay m kòmanse ap fè kòb, m pral chache w. Ou tande byen sa m di w pitit gason m? Wi, m tande wi, man. Enben oke, ann ale. Avan w frape, manman, ou kwè se la matant mwen rete? M pa sonje e la non matant mwen te rete. Sa s on gwo kay, sa s on bèl kay li ye wi. M ap sonje se nan on ti kay tòl wi matant mwen te rete. O, m pa t di w sa, Ricky. Matant ou gen kòb kounye a. Matant ou pa rete nan ti kay tòl ankò. Bagay yo chanje pou matant ou. M pa pè di paske se adrès sa a l te ban mwen. Meni. Meni, se adrès sa a l te ban mwen. Antoulèka, ban m frape pou mwen. Kiyès ki nan vye baryè a k ap kraze l konsa la? Se ou menm ki te nan vye baryè a k t ap kraze l konsa, Chantal? Tande non, sè m, m p ap rete non, se Ricky wi m te pote ba ou, kòm ou te di m pou m pote l ba ou, m pote l ba ou jodi a. A, sè m, lè m di w sa, bagay yo pa bon pou sè w. Se kòmsi tout pwoblèm yo tonbe sou mwen yon sèl kou, tout kalamite yo, tout tonbe sou mwen yon sèl kou, sè m. Ou sonje lè w te lakay la, sè m, apèn ou deplase gen yon moun ki vin di m yo arete Erik. A, sè m, lè m di w sa, bagay yo pa bon pou mwen, bagay yo konplike. Tanpri silvouplè, sè m, kenbe Ricky pou mwen. Paske kounye a se mwen menm sèl. Erik nan prizon, m pa gen moun k ap lonje men ban mwen, e m pa nan travay, m p ap fè anyen. Tanpri sè m, ou mèt kenbe l pou mwen. M pral degaje m, li te mèt se kay moun. M pral travay, osito ke m jwenn yon ti travay, m ap retounen vin chache l nan men w. Silvouplè sè m. Enben oke, pa gen pwoblèm non, kòm m te gentan di w sa deja, e ou mèt asire w Ricky ap jwenn tout sa l bezwen. O, mèsi anpil wi sis, mèsi anpil sista, se pou Bondye beni w, se pou Bondye miltipliye tout sa w genyen pa 10, mèsi anpil sista. Ale non Ricky, al jwenn matant ou, pa fè dezòd non, tout sa matant ou di w fè, fè l, tout sa l di w fò w tande l. Enben oke sè m, m pa rete m ale wi, ou konnen, fò m degaje m pou m pran lari a pou m jwenn yon bagay pou m pote bay Rick nan prizon an. Enben oke, pa gen pwoblèm non, n a wè. Vini m moutre w kòman pou fonksyone bò isi a, paske bò isi a pa kay papa w a manman w. Tout sa a se chanm de ben an, sa a se douch la, sa a se yon basen pou moun benyen, sa a se twalèt la. M konnen se nan ravin avèk nan boumboum ou konn kaka, sa a pa ravin, sa a pa boumboum. Sa a se twalèt ijyenik li rele, se flòch li flòch. W ap annik peze bouton ki akote l la pou flòch li. M konn se a wòch w abitye siye bouda w, w al pran wòch pou vin mete ladan l pou bouche l, epi pou m fè w debouche l avèk bèk ou tande, men papiyo la, se a papiyo pou siye bouda w. M konnen moun andeyò sa yo, n abitye manje gwo bout may moulen, gwo bout pitimi, kaka di pase nou pa genyen. Vin kaka di ladan l pou bouche l, epi pou wè m pa pran dyòl ou m fè w debouche l a dyòl ou.